sa nèg yo di, nèg yo di se yo menm ki pral bay premye minis nèg la wi. Bon, gen 2 non k ap site. La nouvèl nèg yo dèyè premye minis la, gen 2 non ki sou lis la, gen yonn blan pa vle, gen yonn se. Gen yonn kiyès ki pa vle? Gen yonn blan pa vle l. E Blan pa vle ki blan? Bon blan, blan pa vle l. E non, premye minis, wi, m pa nan prezidan avè w non, premye minis. Paske blan pou yon gouvènman lajman laj, oke. E blan aksepte, sa se enfòmasyon pa m tou, blan aksepte pou se lopozisyon ki bay premye minis la. Oke. Non, gen 2 non. M pa konn se 2 non sa w gen. Gen Claude Jean, gen Evalière Beauplan. Wi, gen yonn nan yo blan pa vle. Beauplan. Gen yonn blan pa vle. Non, gen 2 non. Bali, bon lòm. Yo pa vle Beauplan. Gen rien avanse, gen yonn blan pa vle. Ban m ba moun yon nouvèl la. Wi. Ban m ba moun yon nouvèl. Èske w konnen pandan nèg yo ap chita Marriott la, gen yon lòt gwoup ki te anndan Marriott la tou, ki chita a blan an, ki bay pwopozisyon pa yo pou yon gouvènman? Non, ou pa t konn sa tou non? Gary, ou pa nan peyi a, ou konn tout sa, mwen ki nan peyi a mwen menm. Menm si pase m pa. Gade tout sa w konn. Pandan ou pa nan peyi a, m konn sa. Ban m reprann pou ou. E mwen menm. Èske w konnen Èske w konnen gwoup nèg sa yo ki nan Marriott la, ki te lanse bagay la, anndan gwoup sa gen yon lòt gwoup k al planifye chita avèk blan e ot pou kapab mete yon gouvèneman prese prese la a? Kòmsi lè m di gouvènman prese prese. Enben se sa k fè w wè anbasad amerikèn soti nòt la, li di prese prese fò aktè yo pale, politik, li di fò yo pale, men non, men sa k genyen la, ban m tou di moun yo sa tou, men sa k genyen la k fè gouvènman poko moute. Nèg yo te pati avèk yon fòs, yo pa wè kòman yo menm yo pral chita avèk Jovenel Moïse, gon ògèy k ap bat nèg yo atè a la. Poko gen kenn moun k ap fè n pran lari. Nou an dwa pran lari pou tèt pa nou, pou n mande sante, pou n mande manje, pou n mande dlo, pou n mande sekirite. Menm jan w wè Guerrier Henry ba Normil Rameau 24 èdtan premye desanm, nou p ap konnen l kòm direktè jeneral si moun yo pa wè nwèl yo kòman l ap ye. Nèg yo pa vle parèt lèd, yo pa vle pou popilasyon, paske yo te pati ak yon fòs, vle vle pa fò Jovenel Moïse ale, e yo klè, yo rive devan bouch la, piske gen youn ki di l nan rankont la vandredi an, pandan rankont la demare a, li di mesye, nou fin konstwi yon bagay pandan 6 mwa la, piga n kwè n ka vin kraze l yon jounen la non. E nan tèt pa yo, yo konnen Jovenel pa prale. Ismaël yon demi segond. Ismaël yon demi segond. Ann reprann. Kisa Lavalas mande li menm? Lajman laj. Sali piblik. Mande sali. Un gouvernement. On reprend, hein? Wi. Lavalas mande kisa? Un gouvernement. Wi. Sa vle di Lavalas konnen quelque part il y a un président. Alò, li di yon gouvènman sali piblik san Jovenel Moïse, paske nou tande nòt la, yo di yo te toujou pa vle wè Jovenel Moïse. Non, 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 non. San Jovenel Moïse la e pa li menm. Swiv, gad nyans la. Li mande yon gouvènman de salut public. Lòt nèg yo mande depa Jovenel. Wi. E si gen de moun ki pa t konn sa, ou wè Lavalas depi kèlke tan? Lavalas depi kèlke tan. Men ki Lavalas Jean Bertrand Aristide depi kèlke tan? Ou wè Leblanc, ale wè Andy Michel sou nan emisyon Boukanté Lapawòl. Ou wè blan frè m. Antouka, mwen menm m espere pèsonn pa minimize l. Se vre, paske youn nan, ou wè youn nan pwoblèm nou genyen, nou pa kwè nan valè. Nou pa kwè nan moun ki konn li. Nou pa kwè nan planifikasyon. Nou pa kwè nan resous ke nou gen isit. Men si nou te kwè nan moun, nan valè, ou wè etranje a, li kwè nan valè. Li konn sa yo rele moun ki konnen. E se malere ke yon bann resous sur aletranje, de Ayisyen ki ta ka ede n menm malerezman, nou ouvè vàn nan ba yon bann nèg ki stipid, tèt anba, pa menm gen kapasite, pa konprann anyen nan anyen, vin dirije peyi, epi men kote nou ye a. Donk jodi a m mande nou pou nou konprann, e dayè m te di l, e se youn nan pi gwo pwoblèm Jovenel Moïse genyen, yon prezidan de la Repiblik fò w li, fò w aprann li, fò w li. Gen kapasite pou pran rekil, pou konnen, fò w konnen istwa peyi w, fò w konn istwa entènasyonal, fò w konn relasyon entènasyonal, kisa lòt peyi yo ap chache, sou ki baz yo monte. Mwen pa vin kanpe konsa pou m vin kwè nan Ayiti, panse l fasil konsa, se pa vre. Mwen menm jodi a, m di chak grenn moun, gade tèt ou, di kisa w vle ou menm, ki revandikasyon pa mwen menm. Paske w ap dakò pou wè sa k pase lòt jou, ti mesye yo monte Marriott, yo di w ke yo sispèk yon bagay, yo ba yo kanpe dèyè barikad la, yo di yo barikad la se avni yo, tandike sa k konn li yo menm kouri monte Marriott. Yo di yo pa nan zòbèy sa a. Wè yo kite barikad la, sa yo fè? Yo oblije kouri monte Marriott. monchè. E mwen menm sa te deranje m anpil dènyèman, lè nèg yo di, yo mande pou laprès soti, jounalis deyò, eksetera, paske sa yo pa gade. Mwen menm, Ismaël, m panse ke aswè a nou aprann moun yo anpil bagay, nou eksplike moun yo anpil bagay. Kounye a, sou dosye kouran an, Jovenel Moïse te rankontre avèk René Préval. Ou pa t okouran de sa? Ou mèt avanse. Alo? Ou mèt avanse. Non, èske w te okouran de sa? A tande, mwen menm, nan entwodiksyon, mwen menm, mwen di, mwen pa deside pale sou bagay kouran. Poukisa? Se yon dosye ki devan lajistis, kite l fè chemen l. Ok, kite l fè chemen l, men nou konnen li te bezwen konsèy. Li te bezwen konsèy nan men René Préval, e li ta chita pale avèk li, e li te bezwen konsèy. E René Préval, avan l mouri, li te di Privè, e sa k fè w wè la, moun Lavalas yo pa gen eleksyon. René Préval te di Privè pa refè eleksyon an, ok. E gen de bagay n ap gen pou n pale, lè peyi a bon, lè n gen moun ki konprann kòmsi ki p ap kite moun yo mennen yo nan wout ki pa dwat la, k ap mennen yo bon kote, gen de bagay n ap di yo, piske se pou sa listwa li menm li la. Antouka ti mesye moun yo konvoke pa kè konvoke yo, pandan yo konvoke yo a, yo ka tou retounen sou lanmò Preval. Mèsi anpil Dòk. Mèsi anpil Guerrier, a demen. Mèsi anpil. A byento, se pa demen, a byento. Dakò. Se. Medam, mesye, se konsa nou t ap fè w tande entèvansyon de yon jounalis, kòman sitiyasyon politik la ye, ok. Se ke gen de bagay k ap pase, lè nèg la sou tèren, ou tande l, li eseye pote kèk limyè ba ou antanke yon jèn lidè, antanke yon moun ki kwè kèk choz de bon pou peyi l, yon sitwayen angaje ki kwè ke peyi a pa ka rete konsa, e nèg yo ki vle mete peyi a nan sitiyasyon l ye a, pou ke tout Ayisyen ki renmen Ayiti epi k ap batay pou pèmèt ke sistèm lan chanje vre jan sa ye. Sèl kòmantè m ap fè, kòmantè ke nèg yo fè konprann ke pandan ke nèg opozisyon yo te nan maryòt, ok, y ap di men moun ki pral prezidan, men yo jwenn akò pou yon prezidan ki pral ranplase Jovenel, epi gen yon lòt gwoup ki te chita andan otèl Marriott la avèk blan an, ok, pou kesyon fòmasyon nouvo gouvèneman ki genyen pou l fèt la, paske nòmalman pandan ke anbasadris amerikèn nan t ap klotire marin nan, li te deklare, li te di ke prese prese fòk peyi a gen yon nouvo gouvènman. Men gen plizyè non yo di ki sou tab la. Asavwa non Evallière Beauplan e Fritz Jean. Men ta sanble ke blan an poko, blan an gen yon non ke blan an li menm li pa vle. Sa vle di nèg yo ki te mete pèp la nan lari an, yo twouve yo vrèman nan yon sitiyasyon yo pa ka di pèp la al lakay nou, rantre lakay nou, ok, men yo oblije ap tann toujou paske nòmalman yo te anonse 2 jounen manifestasyon, malerezman lari a pa tèlman gen moun ladan. Sa vle di ke yo fè konnen ke opozisyon an echwe nan tantativ mete moun deyò. Se ke nan moman an se plis kesyon gouvènman k ap pale, ok, men fòk yo chita paske ameriken, sa vle di blan an di fòk nèg yo al chita avèk Jovenel pou yo fòme yon gouvèneman. Men vi ke yo te tèlman anraje pa rapò avèk Jovenel, yo te panse Jovenel t ap prale vre. Epi yo santi yo vrèman mare, yo santi yo vrèman wont, yo pa wè pa ki fason, yo pa wè kote yo pral met pye yo pou yo al chita avèk blan. Ok? Se ke nou te gentan di sa. Di pèp la, barikad se avni yo. Barikad la se tout, se avni yo, ok. Men, bloke yon peyi nan sitiyasyon sa, e nou konnen ke li pa t ap fasil pou mesye a demisyone nan eta sa. Si nou bezwen pouvwa, anpil nan nou se nèg ki pral pèdi pouvwa, e anpil nan nou, se pouvwa n ap jere, ok. Se vi ke nou p ap genyen pouvwa an janvye, nou di kout pe kout, n ap prese prese, fòk nou jete Jovenel, jis pou nou ka wè kote nou ka al apiye nou nan gouvènman k ap vini, ouzimwens nan pwochen gouvènman k ap vini nan. Sa vle di si nou chwazi yon nèg nan kou de kasasyon, nou panse ke moun sa a, ok, nou ka swa konseye li, nou ka jwenn menm privilèj yo, eksetera. Ok, sa epi nou mete pèp nan lari, kraze brize, pèmèt ke timoun pa ka al lekòl, ok, moun pa ka al lopital, tout bagay sa yo, se paske nou pa renmen, nou pa renmen peyi nou, se kraze brize, ok, se kraze brize, se sa nou vle pou peyi an, ok. Se nan kontèks sa a, nou mande pèp ayisyen kale je nou. Pa kite okenn lidè politik, ok, pa kite okenn lidè politik di nou bloke lari, met barikad, ok, pou X, pou Y. Paske nèg la se afè l l ap jere, ok, se pouvwa l l ap jere, se paske yo depanse anpil milyon vre pou kesyon barikad agoch e adwat la. Yo depanse anpil milyon, mete moun deyò, eksetera. Men yo konnen sa pa t ap ba yo rezilta. Men yo fè l yon fason pou pèmèt ke pitit pèp la pa al lekòl. Men pitit pèp la, lè nou pran lari, eseye mande sa ki konsène nou, tankou bon lopital, sante, bon edikasyon, ok, dlo potab pou nou bwè. Se sa yo pou nou mande. Se sa yo pou nou eseye mande olye pou nou nan kraze brize, olye pou n ap mande depa yon moun ki petèt gen yon manda konstitisyonèl nan men l. Ok? Olye pou nou chita avèk, olye pou nou fè manifestasyon pou nou sòti deyò pou nou mande, ok, lavi a twò chè, gaz la, lavi a twò chè, gaz monte, eksetera, agoch adwat, nou pa dakò sa, ok, salè minimòm, ok, nou pa dakò sa, olye pou nou eseye revandike kesyon ensekirite k ap ravaje moun, kesyon kidnapin, kesyon vyòl, kesyon bandi agoch adwat, olye pou nou eseye mande sa ki nan enterè nou antanke pèp, olye nou oblije kite nèg ki k ap jere afè pòch yo, k ap viv afè pouvwa yo, ki pa ka viv san pouvwa, ki pouvwa yo pral fini, yo wè fòk yo toujou rete nan manmèl la pou yo souse, enben y ap mete nou devan pou n al fè manifestasyon agoch, pou n al barikade lawout, pèmèt ke anbilans pa ka pase, pèmèt ke si moun nan gon tèt fè mal, li pa ka al lopital, si l gen yon bagay lakay li, li pa ka rele lapolis, ok. Olye pou n mande, pou n fè revandikasyon sa yo ki jis, antanke sitwayen, antanke pèp, nou bezwen sa yo, se primòdyal, fòk nou genyen yo, enben, si nou menm ki pèp nou sòti, se sa yo n al revandike, bravo. Men olye ke se yon sitwayen oubyen yon X ou Y ki mete nou devan pou n al di barikad la se avni nou, fòk nou bloke, ok, moun, fòk nou bloke moun, pèmèt ke anpil bagay, anpil nèg fèmen biznis, eksetera. Pèmèt ke etranje a pa ka rantre, dyaspora pa ka rantre pou l al wè fanmi l, eksetera. Ok, sa vle di ke olye pou n te, pou n pran, pou n fè revandikasyon ki nòmal, revandikasyon ki enpòtan, k ap bon pou avni nou, nou prefere kite politisyen ap manipile nou kèlkepà, jis pou nou voye yon moun ki gen yon pouvwa lejitim nan men l. Ok, pou jis pou yo kapab jere pòs yo, kapab jere pòch yo, kapab jere fanmi yo, yo oblije mete barikad, yo depanse milyon, ok, jis pou yo jwenn sa. Men nou menm ki pèp, ok, nou gen timoun nou fò n al, nou gen timoun nou pou n al lekòl, fòk nou voye timoun nou lekòl, fòk nou chache kichòy pou timoun nou, petèt, paske nou menm se nan mas la nou ye, fòk nou, se sa yo pou nou, se sa yo pou nou revandike, pou pèmèt ke nou jwenn yon chanjman, si toutfwa ke nou kite, a chak fwa gen yon bagay konsa, nou kite politisyen k ap jere afè pèsonèl li, li vle ke se pèp la k pou sòti nan lari pou pèmèt ke li jwenn pouvwa a, ben si nou kite pou nou, si nou kite nou manipile pa menm politisyen sa yo, enben, revandikasyon n ap, revandikasyon ki nòmal yo, nou pa eseye chita pou n panse, pou n mande yo, pou pèmèt ke politisyen ki an plas, pou pèmèt ke gouvèneman ki an plas la, ban nou sa nou merite an, se ke pita ka pi tris. Ebyen, pou evite ke pita pi tris, lè n pran lari a, n ap, nou sipoze revandike sa n gen bezwen, sa nou wè ke se nòmal pou sosyete n ap viv la. Pou nou gen bon jan lopital, pou nou gen bon jan medsen, pou nou gen bon jan edikasyon, pou nou gen bon jan enfrastrikti, se nòmal pou n mande sa yo paske nou t al, nou te vote yon moun ki lejitim pou moun nan reponn avèk, pou moun nan reponn avèk revandikasyon sa yo. Si moun nan pa reponn avèk revandikasyon yo, lè sa a nou ka pase avèk lòt faz. Men olye ke nou kite yo politisyen, Ou di mwen se politisyen X, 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 Y ki manipile nou, ou di mwen se yon sektè prive ki manipile nou, pou al mande nou di, ey, ann voye, ann ede m voye mesye sa ale, pou n ka mete moun pa nou, e moun pa nou k ap pral fè, k ap pral, k ap pèmèt ke lavi ap woz pou nou, e nan erè nou ye. Paske anpil moun ki nan mouvman an, se de moun ki sa fè lontan yo pa nan pouvwa, ou di mwens yo te mennen sou, yo te nan pouvwa, se tranzisyon sèlman ki pèmèt ke yo viv. A chak fwa yo patisipe nan eleksyon, nèg sa yo pa ka eli, e sa k eli yo menm, manda yo gen pou yo fini, yo estime ke si yo fè manda avèk misye, sa vle di l ap difisil pou yo reyeli, enben, yo oblije monte kèlke choz pou pèmèt ke pèp la fristre, pou pèmèt ke pèp la pran lari pou mande depa yon mesye ki eli lejitim, e yo bliye sa pou yo mande yo. Revandikasyon nòmal yo se mande avantaj sosyo, sa ki pèmèt ke pou nou jwenn kredi, pou pèmèt ke nou bay pitit nou yon bon edikasyon, pou pèmèt ke jenerasyon k ap vini yo jwenn nou te fè bon, nou te mande pouvwa an plas la, sa nou bezwen, sa k ap bon pou nou. Olye pou nou fè sa, nou te jis panse kite, pa kite politisyen manipile nou pou nou mande, eseye reflechi, panse pou nou fè revandikasyon pa nou. Paske nou menm ki nan mas pèp la, se nou menm ki pa gen sekirite, se nou menm ki pa genyen machin leta nan men nou, se nou menm k ap soufri. Ok? Se nou sipoze jwe wòl nou antanke sitwayen. Pa kite moun manipile nou, jwe wòl nou antanke sitwayen kòmsadwa. Mèsi a ou menm ki t ap tande nou, ki t ap gade nou. Ok? Pa bliye abone avèk chèn nan ki se Une Nouvelle Haïti est possible. Nouvèl Ayiti ke nou reve konstwi a, se yon nouvèl Ayiti k ap pèmèt ke kèlkeswa sektè ou ye, nou mete men ansanm. Nou panse pou ke peyi a pran yon lòt chemen. E chemen nou swete l pran se chemen devlopman. Ok? Chemen devlopman, kòman l ka fèt? Li fèt nan chita pale, tèt ansanm, ki pèmèt ke nou di men ki kote nou vle peyi a rive nan 25 an, nan 30 an. Sa n ap fè, nou p ap fè l pou 10 an, nou p ap fè l pou 2 zan, pou 3 zan, men n ap fè yon bagay, n ap konstwi yon bagay pou jenerasyon k ap vini an, pou pèmèt ke, pou yo wè ke jenerasyon sa k pase a, ki te pèmèt ke yo kite yon peyi nòmal, yo menm sa k rete a pou yo kontinye avèk li. Si ke nou pa eseye fè sa, ok, pou nou mande bon jan kondisyon de vi, pou pèmèt ke kondisyon de vi moun ki pi mal yo, yo amelyore, ok, men pou yo amelyore, fòk nou mande pouvwa a, men sa n ap gen, men sa pou l ban nou, ok, nou bezwen bon jan lekòl, nou bezwen bon jan edikasyon, paske sistèm sante a fòk yo panse avèk li, ok, sa ap pèmèt ke nou pran yon ray ki se ray devlopman, ok, nou di yo mèsi, medam e mesye ki t ap tande nou, nou swete ke nou, anfen, nou swete pataje avèk ou lòt enfòmasyon. Mèsi bokou, a byento.